Kisa referandòm nan ye? Se yon vòt popilè k ap bay posiblite pou ke chak grenn Ayisyen kapab eksprime yo swa pa yon dezakò oubyen pa yon akò, kote ke moun yo ka di wi ou non, apati de yon pwopozisyon ke egzekitif la te fè sou yon nouvèl konstitisyon. Men, fòk chak aktè bay posiblite tou pou ke chak grenn Ayisyen, ke l te isit ann Ayiti ou nan dyaspora a, gen bon jan konesans ki sa k di nan desizyon ki pran anndan pwopozisyon nouvèl konstitisyon sa a. Li pa yon sèvis lòske gon sektè ki anpeche ke sitwayen ayisyen konnen, konprann ki sa k di nan nouvèl konstitisyon an. Menm jan tou, nou pa kab deside jodi a kiyès ki dwe vote wi ou kiyès ki dwe vote non. Se bay posiblite pou ke chak grenn Ayisyen konn ki sa k di nan nouvèl konstitisyon an, pou ke jou y ap gen pou yo vote a, pou yo deside patisipe nan tout libète. Swa pa yon wi ou pa yon non. Se sa n ap ankouraje. Mèsi.